Nou avèk Vens Le Penseur ki pral fè ti pale ansanm avèk nou sou live ke l pral gen pou l reyalize a. E pale tou de divès pwojè ke li gen. Bonswa Vens, kòman ou ye? Bonswa Angie, mwen trè byen e se yon plezi pou m la ansanm avèk nou. Kisa ki pouse Vens Le Penseur rantre nan slam? E sa ki pouse Vens Le Penseur antre nan slam, e nan istwa m oubyen pakou m nan domèn sa, se 2014 ki ponn mwen nan domèn sa. M kòmanse ap slam e youn nan moun ki sedwi m se manman m ki konn resite pwezi trè byen epi m fini pa sedwi pa sa. M di tèt mwen se ap enteresan pou m swiv tras sa. Men m oryante m nan yon direksyon kote ke se koz moun m ap defann nan tèks mwen yo, se dwa moun m ap revandike, se tèks ki angaje, se tèks ki sosyal, pou m wè kijan m a oryante sosyete a yon lòt fason. Donk, sa k mennen m nan pakou sa, se manman m, se youn nan moun non sèlman ki mete m sou tè a, men ki mete m nan mond slam nan. Epi voilà ce que je suis devenu, Vens le Penseur. Super! Nou konnen slam se yon sektè jiskaprezan kèk moun poko konnen, e kijan ou menm, pa rapò avèk pakou ou te arive atenn piblik sa ke w genyen jounen jodi a? E lè ke mwen fèt ap fè slam, sitou premye pwojè ke m te genyen, j'ai mes amis à la fac e egalman moun ki nan anviwònman m, m te rakonte yo ke m gen kòm pwojè reyalize yon premyè videyo, yo pa t konseye m paske yo te estime le slam et cette société, yo wè genyen yon pon antre yo menm. Paske sosyete sa, li, yo estime ke li mwens valorize sa ki reflechi. Epi, malgre m pa t konseye, m te gen Emmanuel ki te dyaloge avè m sou sa. Men m te di tèt mwen. Ki Emmanuel? Emmanuel se yon zanmi m ki ret nan katye bò lakay mwen. Epi m te mande l avi l sou sa, li di m, bon, se trè byen m gen sa kòm pwojè, men sosyete sa, se un peu à l'envers. Men m te di tèt mwen, m ka fè yon mirak. M te kwè ke omwen m ka ratrape sosyete an. Epi vwala, m kòmanse avèk premyè reyalizasyon mwen ki se Fils du système. Epi bingo, sa fè yon tole, epi pwojè a pase. Sa ki te siprann mwen, men m pa t twò etone paske m te kwè ke slam nan ka kouvri sosyete an, fòk li gen tou senpleman de moun ki kouraje, ki brav, ki kwè ke n kapab avanse. Ou gen diferan tèks, pami yo Ti Badjo, bon, ke w te fè trè trè lontan, e Fils du système, e bon, ki fè tole sou entènèt lan li menm, epi Respire san viv. Kiyès nan tou lè 3 tèks sa yo ou plis renmen? Tèks m pi renmen an, ou pa site l la. Kiyès li ye? Tèks m pi renmen an se Foulozòf. Ok. Foulozòf, paske m santi m prezan nan tèks la. M prezan paske. Foulozòf, se ke moun nan, li fou, di mwens. Se yon moun, yon foulozòf se yon moun yo konsidere kòm fou paske l pote larezon. Ok. Ok? Le pli souvan, filozòf yo, e sitou si n ta travèse tan, n ta pran Socrate, nou ta pran Diogène, nou ta pran Platon et tant d'autres, sosyete an toujou wè moun sa yo kòm de fou. Ok, paske refleksyon yo, kesyonman yo, paske yo refize dakò dògm, sosyete an toujou konprann moun sa yo kòm yon moun ki detache de la raison. Bon, si n ta konsidere youn nan tèks ki phare de Platon, Mythe de la caverne, n ap wè Platon eseye eksplike sosyete an kòm yon gwòt, epi gon moun ki sòti nan tou fè nwa a, lè l sòti, lè l tounen, l di ke l wè limyè, yo pa kwè l, epi li vin on ènmi. Yo konsidere l kòm. Donk, de la, se reflè sa tèks sa ye, se moun ki kiltive nan sosyete nou an, moun k ap reflechi, moun k ap kesyone, moun k ap fè syans, yo konsevwa yo kòm de fou nan sosyete an. Men s on foli ke yo genyen ki rezonab, dans la mesure où se yo k ap reflechi, se yo k gen limyè, se yo k gen savwa. Tèks Foulozòf lan, se yon rale zòrèy, se yon chita pale avèk sosyete nou an, pou m di yo pou yo konsidere savan yo, epi pou yo bay valè valè, pou yo mete moun yo nan bòn plas yo. Ok. E nou konnen aktyèlman la, nan sektè kiltirèl lan, se live. E tout aktivite sanse virtyèl kounye a. E ou pral reyalize yon live an jen. Raple nou dat lan e kisa ap koute w pou reyalize yon tèl live e pandan okazyon sa? E pou mwen, se on moman de glwa pou tandans slam nan. Le fèt ke Vens Le Penseur, youn nan slamè ki jwenn anpil ekout e ki arive monte avèk tandans lan nan yon lòt dimansyon, pral reyalize tou yon aktivite an liy. E le fèt ke m wè anpil tandans y ap reyalize aktivite an liy pou kenbe tandans yo a an valè epi satisfè moun ki renmen sa y ap fè a. M kwè se premye live slam ki pral gen. Vwala. Donk m te di tèt mwen li ap enpòtan pou ke mwen bay sektè slam nan yon aktivite an liy, yon aktivite virtyèl. Se 28 jen a 5 è PM n ap reyalize aktivite an liy sa. E nou envite tout fan, tout moun ki renmen slam, tout moun ki renmen Vens Le Penseur, vin anba live la. N ap tann nou e se ap yon moman fò, se ap yon moman k ap make istwa slam an Ayiti. E dotranplis, nou gen nouvo pwojè nou ki se Melodi, yon nouvèl videyo k ap sòti a 9 è di swa 28 jen. Ok. Ou viv de slam, Vens? E se yon tandans m ka di ki fèk ap jwenn, ki fèk ap monte an Ayiti. Menm jan lè rap la t ap vini a yon sèten moman, li te difisil pou yo te pran l an konsiderasyon. Donk slam nan, se debi l an Ayiti. M p ap di se fèk kòmanse l non, men kounye a la l gon lòt pòte, plis moun ap tande l, plis moun pran l an konsiderasyon. E mwen jwe dan dè aktivite, men onètman, slam nan poko ede Vens a chanje de dimansyon, a ale pli lwen. Men se ta swè nou, paske slam nan m pa fè l sèlman kòm yon pasyon, li vin tout vi m, li vin tout mwen menm, e tout sa k parèt devan m li transfòme an slam. J'ai un texte qui a pour titre Robot poétique. Se sa ke m eksplike ladan l, tout sa k vin devan m otomatikman l tounen pwezi. Men nou pa viv de sa, e nou panse tandans la ap grandi, tandans la ap avanse, e nou gen pou n jwenn de kolaborasyon, sponsò, et tant d'autres, e n ap grandi. Ok, ou di ou jwe nan des activités, sa vle di se sûr ke se pa non lucratif. Wi, mwen jwe nan yon ansanm d'aktivite e se peyan ke yo ye. Ok, ebyen ki pi gwo kòb ou fè deja nan slam? E pi gwo kòb ke m fè nan slam, ah m pa sonje. Ok, ok, èske, bon, e slam, trap, bon yo pa twò twò diferan, m panse. Slam a trap se de tandans ki diferan paske le slam se de la poésie récitée, se pwezi oral. Pa kont, trap dekoule du rap. Ok, epi yo pa gen menm filozofi, yo pa ap vann menm ide. Ok, trap ou ka wè se on tandans ki vanta, k ap pale de lajan, e ki pale de la femme, men ki trè detache. Ok, mwen m se youn nan moun ki valorize tout tandans, ki kwè ke yo gen enpòtans, men slam nan se pur intellectuel, purement de la réflexion. Ok, e si ta gon trapper ou ta swete kolabore avè l, se kiyès se t ap ye? E kolabore ak yon trapper, ce sera pas vraiment facile. Et pourquoi? E ce sera pas vraiment facile paske tandans lan yon ti jan detache. Ah, jan w ap pale de li la vre. Wi, w ap di, men genyen youn nan trapper ke mwen renmen moun ke l ye a. M poko chita sou tèks li non. M renmen moun ke l ye a, paske m wè li pataje èd avèk moun e misye rele Kolonèl. M renmen aktivite sosyal ke misye fè, li sipòte moun. Ok, men mwen menm avè l, nou p ap vann menm ide. Si m ta gen pou m kolabore, petèt a BIC, c'est un type que j'adore. Ok, Jean Jean Roosevelt, se moun sa yo ki un peu nan liy mwen. Blaze One, voilà. Ok, e ki modèl ou genyen nan slam? Ou se yon slameur, se vre, men sa ka rive ou gen yon moun ou t ap swiv avan ke ou vin nan slam nan, se kiyès? Voilà. Anfèt, si m ta gen yon modèl, li sanse pwòp mwen menm. E avan tou fò m di ke m apresye tout slameur. Wi. Pwòp mwen menm, m se reflè m nan tèks mwen yo. Ou santi ke se yon lòt touch nan domèn slam nan. Paske si w gad Fils du Système, ou gade yon ansanm de slam ki reyalize, ou p ap wè Fils du Système gen ankenn relasyon, gen ankenn koneksyon a ankenn slam antesedan deja. W ap wè se yon lòt gou, se yon lòt valè ke m ajoute nan slam nan. J'ai un ami, misye di m pa yon konsèvatè nan slam nan paske m evolye tandans lan. Ok, m fè, paske m pran tandans lan kòm m fè l tounen yon art ki trè konplèks, m nyanse l avèk lelokans, m nyanse slam nan avèk, kòm m ta ka di sa, nyanse l avèk ekspresyon, modilasyon, tonalite. Donk, m ba l yon lòt gou ki fè m vin sòti sèl, sèl nan domèn nan e fè ke m se reflè mwen menm. Men sa pa anpeche ke m tande konsèy pi gran yo, moun ki te devanse m. M tande slameur ayè, m tande Kaptenn Alexandre, m tande anpil moun isit, e m tande Mèt Cadet, et tant d'autres slameurs ke m estime ki de gou. Men kòm modèl, kòm moun ke m pran kòm yon figure de proue, e se Vens ki se reflè de Vens. Ok Vens, nou konnen peryòd kounya se viris lan k ap sakaje mond lan, e si Vens ta gon dènye mesaj pou tout moun k ap gade NG Desravines avèw kounya, se kisa l ap ye? Ok, premyèman m ap di avèk tout moun pou yo toujou lave men yo, respekte prensip ijyèn ke otorite ki nan domèn medsin yo bay, e m ap di yo osi pou yo travay sou tèt yo paske fenomèn kowonaviris lan li p ap rete, l ap pase. De la etan, nou oblije envesti nan tèt nou, aprann, jenès la sitou, li, kontinye fòme tèt nou, paske apre evenman sa nou pral gen yon lòt mond, yon lòt ekonomi, yon lòt politik, yon lòt teknoloji. Donk m pa vle jèn yo kanpe pou anyen nan mond lan, kontinye a travay a tèt nou, kontinye a envesti nan tèt nou, e ke nou ka e pwogrese menm apre evenman sa. Paske mond lan p ap kanpe, mond lan ap kontinye, li vin ipè enpòtan aske yon jèn toujou aprann, toujou fòme tèt li, toujou kraze bèt li, toujou kwè nan tèt li. Donk se mesaj mwen avèk sosyete a. Eben Vens le Penseur, NG Desravines avèw te kontan resevwa w sou Télé Variété. M espere w ap rejwenn nou yon lòt fwa pou di nou kòman live lan te pase kay lan pou ou. Mèsi anpil. Bon, se t on plezi pou nou te la. Sa fè nou plezi, anpil lanmou pou tout moun ki renmen Vens le Penseur. Epi pa bliye, live lan se 28 jen a 5 è, epi n ap lage melodi a 9 è di swa.